Mwen te kwè nan ou, tankou solèy nan syèl. Mwen te pataje tout verite m san okenn selil. Yon sekrè sakre ki te soti nan kè mwen. Men ou trayi m tankou van boule yon flanm kè plen. Se sekrè sa ou ban m kou kouto fenk file. Ou fè m manke konfyans tankou dlo ki sispann koule. Zanmi m ou kraze lènmi nan yon sèl jou. Mwen mande lavi si zanmitay toujou gen gou. Pale m te fè, mwen te panse ou se wòch, men ou te glas kase. Mwen santi m plen ak repwòch. Sa ou fè. Mwen te kwè nan ou. Wi! Gad kote m manke mouri la mesye jodi a pa jou m. Gad yon koze. Oh oh! Eh eh Chelda, eh eh Chelda, eh eh Chelda. Non. Oh. Mezanmi, jodi a genlè pa bon pou mwen menm. Tifi a fè m bouke wi menn. Eh eh. Si l dèyè pran m, fò m fè yon jan pou m pran l avan. Ale. Sa kòman w fè konsa? Depi talè a mwen chita la, mwen m pa konprann vizaj ou. E ou k toujou ap pran pou Francesca w la wi. W oblije moute sou mwen konsa? Wi paske sa Francesca fè nou an, li fè m mal anpil. Enben, lè w ap pale, bese ton an. Bese ton an. Ok, m pa vin sou diskisyon. Ann ale, pale. Gon moun ki rele m, on zanmi m. Li rele m, li di m konsa Francesca di Louna tout sa nou t ap pale yo. Fò n fon jan avèk Francesca. Wè lang ki nan bouch Francesca a? Se swa m koupe l oubyen m boule l. Paske ti fi pa ka di m tripotay konsa. Mezanmi, rèsèlè. Li e li k fin di nou bagay la ankò wi. Li k fin di nou bagay, mwen pa t mande l. M pa t konn sa l te wè nan men m. Li pa t wè, kisa m te gen nan men m? M pa t gen anyen nan men m. Pa okipe l non, lè fini l ap vin konprann. Ou gen pou jwenn pou kòb wi fè bagay sa. Alè pou yon ti bouda monnen wi. Pa okipe l non. Sis, m pa konnen pou yon ti bouda monnen Francesca fè bagay sa. Li trayi nou, gade sou fyèl mwen l ap pase. Sou fyèl mwen l ap pase. E gran sè Francesca nou ye fò nou ba l yon leson. E pa manti vre non, paske si m wè nan bouch Francesca, m pa konn si se twòp li twòp pou nou oubyen m pa konn. Kounya, m pa konn si se nan zanmitay li ye konsa. M pa konn depi kilè l te nan pale avèk Louna. Louna ki bon zanmi m wi. M pa nan bagay sa yo kole pou mezanmi epi. E pa timoun li ye, lè fini. E nan twòp bagay wi nan antre bouch mwen. Antouka m ale. Li gentan fè nwa. Li gentan fè m nève wi. Bonswa. Non, kenbe bonswa. M Pa bezwen. Bon, tankou nou menm, sa nou te panse? Sa nou t ap di sou mwen, m pa t ap konnen l? M pa t ap janm konnen l? Kòman sa? M pa konprann sa w ap di. Ban m di w, tounen dans le passé, lè m te parèt lakay nou an, lè m te ti anba pye poko wè lakay yo. M gen si m pa t konn. Ban m di w, menm si m pa t konn sa m t ap, menm si m pa t ap konnen, men ou menm m te ka itilize pou di m pa wè. Mwen menm? Wi, m te ka itilize. M te ka pran nou youn nan, paske mwen, nou pa yon kay maji? Kay maji? M pa konn de kisa w ap pale a la. M pa konn de kisa. Epi je nou chèch de fanm nan. Ey, pa janm oze di m je m chèch, tande. Ebyen, si nou pa vle di sa, mache sou mwen, m di konsa, tripotay nou t ap fè sou mwen, m konnen l. Ki tripotay? Ki tripotay? Sa m te wè nan mwen ki fè m t ap fè tripotay? Ban m di w, ebyen, sa w wè nan men m ki fè w ap plede a. M pa gen anyen nan men m. Ban m prèv, ban m prèv. Ban m prèv. Bon, Francesca gentan di m epi m pral ba w prèv. Dèyè m di w Francesca di m. Francesca di m. Francesca e pa manti l ap bay. M pa bezwen konnen. Epi lè fin, m te sispèk nou wi. Depi lè m t ap parèt dèyè a, nou t ap gade m, Francesca te sispèk nou an. Dèyè sa wi. Kote m te parèt, m te vin di nou pawòl m pa t di nou. M te vire bouda m m ale. Sa e te ou menm? Antouka, ban m di w, e pale m te konn pale ansanm avè w. M te konn al lakay ou, ou te konn vin lakay mwen. Amitye a koupe depi jou. Nan kisa w ap fouye m la? Poukisa w vin avè m la? Jis kote w vin avè m la piti? Lè m reyalize m, m wè se ou menm ki zanmi m. Paske m gen yon plan byen detèmine pou Chelda. M pa ka pa mete w ladan l. Paske mwen menm, si m pa fè sa m gen pou m fè ansanm avèk Chelda, m p ap viv. Chelda ap gentan tiye m. E mwen, m gen yon plan pou Chelda, m pa ka pa mete w ladan l. M pa konn konbyen moun k ap tande m la, m pral kote w lakay ou pito. N ap pale. Ok, piti. Antouka Michaeline, ou se zanmi m. Konsèy m te ka pote pou ou se bay bagay sa vag. Jamè! Pitit ann ale tande. Konn poukisa m fè w vin la? Non, m pa konnen non, m ta byen renmen konnen. M gon zanmi m ki vle etenn lavi l. E mwen Michaeline m gon plan pou li. Ki wòl mwen nan plan sa? M ta byen renmen konnen ki wòl mwen nan plan sa. Aswè a pase kote m. Paske m pa ka dòmi sou plan sa. Ebyen pa gen pwoblèm. Ann ale. Men Louna ap betize a figi li. Ou wè nan kisa li pa ka pa vin la. Ok. Byen jwenn de kote mwen ap vini. M ap byen fè vini la. Ey! Apa w wè nou, apa w wè nou ap kache. Konn si m te la? Avanse m bale w. Avanse m, avanse m bale w. Tankou ou menm sa w te wè nan men Louna. Epi retire bagay sa lè m ap pale avè w. Talè lè w t ap kache a la m pa konn rad ou. Wè mwen k konn lave pou ou lè vin w ap kache pou mwen. Se pa manman w a, kòm manman m pa la, se pa nou menm ki lave pou ou. Kiyès ki lave pou ou? Louna konn lave pou ou? Kòm mwen e kòkòday ou ye kounya. Louna k lave pou ou? Epi desann djòl nan je m. M gon baton m ap ba w pou tripotay. E pa baton m ap ba w non. M gon baton m pral ba w. Wi m pral ba w. Kòmanse mete w ajenou. Kòmanse mete w ajenou. Paske yon timoun ou pa ka di m tripotay konsa. Epi vire, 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 vire fas ou, vire fas ou. Mwen m p ap bagay, m pa nan fè twò gwo efò m al kanpe nan. Paske, kouman sa w te wè nan men Louna? Non, li genlè te wè kèk manje nan men l. Ou pa janm jwenn a manje? Lè manman m te wè kèk manje nan men l. Lè manman m ap vin avèk bagay makèt pou yo, ou pa konn manje yo? M ap konn sa w genyen. Pa okipe l non, ti visye. Ey, wè ban m di w bagay anvan m bat ou. Gade. Pou konbyen kòb ou fè bagay sa? Pou konbyen kòb ou trayi nou? pè, n ap fè w chans lan. Le jou sa yo fè nou bagay sa ankò, ah, gade. M ap leve w anlè tèt mwen, m ap frape w atè.